chita. Ou di peyi a poko fè, ou pa janm chèche anyen pou fè. Bon, jodi a la mwen m pral mete biznis sa la pou m wè si l ap mache. Mache pa fout byen non. Wala kounya la, biznis mwen la, plap plap. Ou poko ka rale kounya non. Gen yon fanm ou te ka bay fès yo la. Li pa konn sa pu fè, kòman pu fè non. Li tap nik pran li pase l nan dlo, epi l fre li vin bay moun. A mwen menm mete bonjou mwen bon chasi. Sa kraze m. Kon moun ban yon grenn la. M ap pèdi 35 pyas. Ah, fò m goute. Se nèg ap viv. Genlè poko cho non. Ou menm ou pa kreye, ou pa kreye, w ap di peyi a pa w pran l. Ou pa kreye, hein, ou pa kreye. Kòman pou ta di peyi a ou fou la? Ey kote machin yo kòmanse avanse? Kote yo te 2 zè mwen pral vini la men map tann yo. Map tann yo. Pa bon kounya kounya 50 pyas map vann yo paske m panse yo pa tap gwo. Se gade gwosè vant yo. Manman pitit mare vant. Ah, ou pa ta believe that. Ou pa ta. Mwen yo cho. Aujourd'hui aussi, c'est Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Mwen se dènyè ki pral parèt la. Men map tann yo depi yo parèt la tou. Je map ba yo tounen kraze yo pap rive. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. Sosis pou vann sosis. Mesye m gentan pa konn non bagay yo byen wi. Sosis. Non. Se hotdog. Hotdog pou vann. Kote moun yo? Men machin hotdog la. Mesye yo pap kreye. Aujourd'hui aussi, c'est Yo e pitit mwen. Sa w bay yo la? Hotdog la 7 dola wi. Kòm se timoun ou ye m ap ba w youn pou 25 goud. Mais aujourd'hui aussi, c'est Yo pap kreye. Bon peye non. Ebyen pa gen monnen non. A tounen vin pran monnen an. M poko vann se kounya m kòmanse vann. Mais aujourd'hui aussi, c'est. nan lari a. Epi yo t ap imilye m Sendomeng. Gade tout bagay sonm gason. Men machann, men machann òlòt! Men machann òlòt! Kote w ap pran sosis, mesye? Kote w kouri jwenn sosis sa yo? Oh, pitit mwen! Oh, mezanmi, pitit sa m marye! Gade, sosis yo, 7 dola, wi! Men vann mwen sosis la. Mezanmi! Gade! Se wè moun ki p ap genyen. Aujourd'hui aussi, c'est Bon, depi m ap vini, m tande w di ou bon grangou nan bouda w, wi. Wi, tonton, m grangou anpil. Mezanmi! Men gade, tonton Malòk la pou ede nou nan kominote a. M bon anpil, tonton. Men di pitit mwen, e voye lòt moun vin achte, wi. Ou tande pitit mwen? Epi ou bay. Mèsi anpil, wi, tonton. Epi ou dakò. Se bisnis la m mache la. Se. Aujourd'hui aussi, c'est. Men nou pa manje. M kòmanse, depi maten m pa pran anyen non men. Se yon pase dèyè sa la. M ap tann yo tou. M ap tann yo. Oh, e ay la. Oh, Dejan, ki jan nèg ye? Epi apa nou? Mwen ti filme bò kote w la. Ah, monchè, se yon degaje m ap fè la. Paske depi lè nèg yo voye m tounen Sendomeng lan, monchè, m oblije fè yon degaje. Pou m pa imilye nan peyi vagabon yo ankò. Sa w ap vann la menm? Ah, monchè, m gen ti òdòg pou vann la wi. Ou vann la, ou vann mwen youn. Monchè, 7 dola yo vann wi. Mwen vann mwen youn, non pa gen kòb sou mwen non, paske m apèn jwenn yon bòlèt, m jwenn yon bòlèt pou m la soti, m poko touche, m poko. Ou pa gen kòb sou ou? Se pa kredi m tay pran yo non. Jiska prezan m pa di w tout bagay sa. Ou kapab, ou kapab, ou pa kapab tou. Di m ale. Deja, chache kote w mete fouch ou. Se pa kredi m tay pran yo. Pa m di w pa gen pwoblèm. Alò kounye a m vin fè yo mal achte yo. Kounye a la ou kanpe pou kraze m. Men fò w konnen si m tonbe devan, pèp m di m soti pou pa goumen. Deja ou te dwe mouri deja. Pa gen pwoblèm. Jis pou mouri. M pa ka di w okenn sosis. Vagabon ki vouzèt. Kounye a la l vin mande m kredi. Bon kote sa m pral bay la? Mwen m ap pare tann yo tou. M ap pran kout bwa pou m kout bwa lage yo. M konnen tou, m konnen Ayisyen ki jan yo ye. Yo pa janm vle wè moun pwogrese. Mais aujourd'hui aussi, c'est. Depi maten m pa santi m alèz menm la. Tèlman m pa sou anyen. Oh! Afè ap bwè, ap fimen ti gwòg li, ti bagay li la. Oh! Pa gen pwoblèm, mesye! E nèg ye? Kòman nèg ye? Anben, apa nou? Bon, ki jan ou pase la? Ou dwe pran sant, ou dwe pran sant, sant bagay mwen m ap fè a. Non, bon, m pa menm konn si w fè bagay sa yo la. Bon, ou menm ou te bezwen konnen t ap fè. M konnen ou te mèt kote w te ye, sant la pou rive nan bwa non. Kisa w fè la menm? Monchè, yon ti degaje m ap fè la. Bèl bon, ou pase. Chè, yon ti hotdog m ap vann la. Bon, pa ban m goute, mwen yo bèl wi. Bon, m goute? Monchè pè a, ebyen ou pa zanmi m ankò non pè a. Kote mwen ba w goute a? Non pè a. Lè m t al achte l ou pa t ban m goute non. Non, non, ann serye pè a. Gade, gade, biznis rete biznis. Non pè a, biznis rete biznis, men e pa pou sa pou pa konn zanmi tou. Non, pa gen, la pa gen zanmi. Non, non. Wè depi w ap fè biznis, ou nan zanmi. Biznis kraze. Non, e pa konsa. Sa ka rive gon zanmi ki vin kote w, ou ba l yon bagay, menm lè w pa ka ba l, ban m yon kout gwòg, depi w pa ka ban m yon bagay. Men, mèsi. Mèsi pou lamoral, se ou yo rele frè lamoral la. Ban m yon kout gwòg aprè, paske ou pa ka ban m yon bagay. Vin kote w, e paske m konnen gon bagay ou ka ban m. Ou konprann? Non, chita, ou chita la, fon ti chita. Ou pa wè twò cho tou bouke. Se kote ou vin jante m la. E deja pale. Yo genlè fè yo, m pa fè yon piblisite la. Chita la, se ke m gon espwa. A ou nèg yo. E pou di m chita, m Bon, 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 depi avan yè ou pa pase mwen nan, bon, sa di ou fè jèn nan bouk la. Ki bò sa, jèn jan, bon, e mawozo. kenbe. Ou konnen di m, o lè l te al achte nan magazen, yo pa t vann li kredi. Nan, ban m ki ba w. Oh, mwen menm, m konn fè zewo mwen. M konn fè zewo, non. Ah, sa w pale fè? Bon, ou konnen m avèg, monchè. Sa w pale fè? Tout sa m fè, m gen rezon, wi. Chè, sa w gen la menm? Voye je w gade pou wè, wè se tabla. Ou menm lan. Gade, gade pou fè kou a byen pase, men m pa rete non, m ale papa. Ya. Ou menm lan. Ou menm lan. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo. Fò m gen lòt dwòg sa kanmenm. Mwen menm, ou pa bon sou misye. Jan m wè bagay la ye la. Manman pitit mare vant. Ah, ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. John ranje kamera sou mwen John ranjel John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon ok. Mais aujourd'hui aussi, c'est Depi a 3 zè. Men kounye a 5 è ou chita la, tonnè kraze w, sante w ap pran. Ya, ou ta ban m youn, ou mèt ban m yon sèl sèlman, ou la ban m mwen. Depi maten m poko pran anyen non. Ou mèt pran yon gout kleren. Monchè, m pa ka pran kleren, fò w ta ban m yon sosis avan. Avan yon gout kleren ou pa pran l, bon m lan men yo. Bon, bon m dekouvri l, bon men yo. Pè a, ou pa ka nan bagay sa, si w pa pran m, ou pa pran m, ou pa ka fè m gade. Lè twa ka biznis nan peyi a, se zanmi kraze l wi, lè m t al achte l m pa t janm jwenn yon moun ki te ban m youn gratis non. Kounye a ou vin kanpe pou manje l nan men w. Si w pa ban mwen la nèg di w pa ban mwen l ou fini. Ou pa bezwen nan tout bagay. Men yo, men yo, wi, men yo, wi. Ou pa ban mwen la nèg di w pa ban mwen l ou fini. Ou pa ka nan tout bagay. W ap ofri m kleren. Moun konn bwè kleren san manje. Tonnè kraze w, sant yo w ap pran. Sant yo w ap pran, men yo. Moun pa bwè kleren san manje. Moun pa konn bwè kleren san manje. Ou vin yon sèl koze, bon sosis, bon. Tonnè kraze m. Non! Sant yo w ap pran la. Pè a, e paske w move nèg. Paske si e mwen ou te parèt bò kote m, mwen m pa t ap sere yon òldòg, yon sosis pou m pa ba ou. Men, paske ou pa moun. Depi lè w fleri a, m poko jwenn anyen nan ba ou non. Tonnè boule m ou pa moun. Ou pa moun. Kilè sa m vin la, m ba w kòb. Si e mwen, mwen m pa t ap fè l jan w fè l la. Franchman. Kounya w ap preche. Kounya w ap preche. W ap preche, pastè w ye kounya. Non men, ou pa ka ban m kleren pandansetan m pa manje, moun pa bwè kleren san manje. Pa gen bagay sa. Si w ap ban m kleren, ou pa ka ban m, ou pa ka pa ban m manje, w ap ban m kleren, m pa nan bagay sa. Non men paske m konnen kleren an ka pete fyèl la. Paske petèt lanmè kite m an repo. E konsa w konnen, e konsa w konnen sa pou w ap ban m kleren. Bon, men kenbe kleren w pou tèt ou la pete fyèl. Enben mwen menm k ap pran la se pa moun ou ye. E moun ou ye, men ou manje deja ou menm. Ou manje deja. W ap pale de kleren bagay, ou manje deja. M kleren yo pa kache. Ou gentan manje nenpòt 5. Se mwen ki te kreye yo, se mwen k al achte l, se mwen k ap fè biznis, m ka manje l menm. Èske se pou yo ye? Men yon zanmi rete yon zanmi. Ki zanmi w ap pale m de la? Zanmi, se zanmi kraze tout biznis mwen. Gade w prèske fin manje. Gade w prèske fin manje. Aujourd'hui aussi, c'est Blan, sa mwen la? Se mwen w pa bay. Se mwen w pa bay. Mwen menm ki fin manje yo. Wi, ou menm. Se pa blan, se pa nan jwèt nou pou manje tout sosis yo. Ou pa pase nan jwèt mwen. Ou pa e konsa m t ap gade mwen menm, m konn nan afè sosis yo. Blan, tonnè kraze m w ap ban m sosis yo. Blan, w ap ban mwen yo wi. M pa konn afè sosis ou pa konn. Blan, tonnè kraze m w ap ban mwen yo. M di w konsa, e konsa m t ap gade, m pa konn afè sosis. Blan, blan, tonnè kraze m. Kote Jean pral la? Jean te di me la map nap konpran. Kote misye ap pral la? M fè chita m tann misye. M pa wè Dejan non. M gentan bon sou misye la. M pa wè Dejan. M pwofit bagay yo la, yo dewoule l. Bagay yo, ok, Jan. Se Jan. E m la gason m. Sa k gen la? Ou konnen? Ah, m bon sou li. Bagay yo byen pase? Wi, bagay yo byen pase. E li bèl vle bay. Bon nèg la vann mwen grenn òdòk kredi men li ba li. E ba yo. Kòman se koute sa? Bèz, mwen panse kenbe sa nan menm toujou. Gason m? Oh. Kilè fò m. Fò m moutre w kòman yo, kòman yo. Fò m moutre w. Wi, fò m moutre w kòman yo, yo fè bagay yo. Bonjou, m ka. Bonjou. Nou pa pa bon sou misye. Yo, bèz, depi. Ay! Bon, e sa n ap fè m nèt. N ap, depi misye gen bagay nan men l, frè. Kilè fò m ta avè w? Rele m. Non. M ap siveye. N ap gen kon. Dyaspora, nèg la vin sot Sendomeng. Wi. N ap jere ti jèn, n ap touye l. Ann ale, ann ale, ann ale. M ap la chak kote m wè l, m fè w konnen. Wi, ok. Wi, men m lage, papa. Wi, ok. Ya. N ap bon sou li.